Fout retire malpwòpte sa sou mwen. M retire l. Fò gen bon koko wi. Ban m moutre nou. Medam yo. Fò gen bon koko wi pou retire yon tanga konsa sou ou. Pou fouk lan pa sal. Fò gen bon koko wi. Pou retire yon tanga sou ou. Santi bon. Fò gen bon koko wi. Pou retire yon tanga sou ou pou fouk la pa sal. Tati Janèt. Fò gen bon langyèt wi cheri. Pou retire yon tanga sou ou pou fouk la pa sal. Pa sal. Fò gen bon koko, fò gen bon devan. Fò gen bon devan, men sa k te nan fann bouda m nan. Men pati k te nan fann bouda m nan. Clean. Fò gen bon langyèt. Tati Kiki, Uncle Kenji. Fò nou gen bon devan. Fò ti devan nou maranata. Fò ti devan nou maranata. Maranata mon kò. Mwa. Fò ti devan nou maranata. Remèt mwen sa si n kapab. Ok? Remèt mwen sa si n panse se manti bon. Ban m remete l. Ban m remete l la epitou m pral detire l devan nou la. Fò gen bon devan. Fò ti devan pa tap pa top. M pral remete l. Oh, m retire tep la. Tann mwen. M pral remete l. Fò m met pantalon pou m pa twò parèt. Bon, m ka, m ka, m pa bezwen met pantalon non. Ban m fè yon ti avanse tou piti. Ok, wè men li, wè m remete l. Wè, m ap detire l. M ap detire l. Ban m met pantalon pou m ka kanpe, pou nou pi byen wè l. Bay lò. Si ti bout pantalon an parèt, TikTok p ap twò ban m pwoblèm. Ok, m pral detire l, ok? Wè, m pral montre nou. Wè men dèyè a. Wè m detire l nan fon bounda a. Nou wè jan m ap detire l? Nou wè jan m ap detire l? Èske nou wè jan m ap detire l? Nou wè? Nou wè jan m ap detire l? Pou l antre nan fon bouda m. Ok, kounye a m pral retire l. M pral retire l. Maranata bon kò! Fò ti kò bon, fò ti kò clean. Fò ti kò trè clean, trè pwòp. Maranata bon kò. Fò ti kò trè clean, trè pwòp. Didi Driving School. Mèsi pitit mwen. Fò ti kò trè clean, trè pwòp. Men nich wè, lè w retire kilòt sou l tou woule. Nya m pral byen ranje l pou nou, pou nou wè. Fò ti kò bon, wi. Fò ti kò maranata. Men ni, sa se dèyè a. Nou wè dèyè a? E dèyè a ki gen ti non sa pou bay vakabon feeling. Men devan an. Men fouk la. Men dèyè a, men fouk la. Men fouk la m sot detire a. Nou wè? Sot detire a, men ni. Santi bon. Anndan studio m nan la gen sant anana. Depi wè m pran sant anana se sant tou m. Depi wè m pran sant anana m di woy fò m al benyen wi m kòmanse pran sant kò m. Depi wè m pran sant kò m wè sant anana sa vle di m pral lave bouboun mwen talè. Yes. Sant a depi wè m pran sant anana m pran sant kò m. Ou pa konn wè lè w kòmanse pran sant kò lè w kòmanse ou di wouch m pran sant kò m jodi a waw m pran sant kò m. Anndan studio m nan la gen sant anana fò ti kò bon. Fò ti kò bon, remèt mwen sa pou 2024 la la a. Nenpòt bouzen ki santi l bouzen, ki santi l rele bouzen, retire yon kilòt sou w nan live, m danse, m fè inèdtan, konbyen tan live mwen gen la? Dezèdtan live, kilòt la nan on tanga, m ap gouye, m ap detire l, m ap fwote l, l ap sekwe, l ap sekwat. Men l soti mwa, bat tut tut. Maranata bon kò. M retire kilòt la, ban m met slip kounya.